Jan solèy sa yo lè m ap moute Kap Ayiti. Mesye o. Ebyen pou m vin pran ti solèy men se nan Sendomeng pou m vini. Gason avè nou nan kay la la, ou konprann. Gason vin ban nou yon ti vizit. Zo gen zo. Ayayay. Nan vil la la. Avè ti jèn yo la, l ap bay ti jèn yo love la. Nan Sendomeng nan. Ti jèn yo avè m la. Yo gentan rive la la. Èske nèg yo konn al lòt bò a? Nan pisin nan? Non. Nèg yo konn al lòt bò a tou? Wi. M vin wè yon moun la, m ap moute nan mach eskalye la, fò m ouvè pye m pou l pa fè bri. Fò m ouvè pye m pou l pa fè bri. Sinon m ap leve tout moun nan bilding nan. Men alè tankou m ap jwe mayèl. Si m met pye m la, l ap fè bri. Fò m mete pye m la konsa. Epi la. Sinon m ap reveye tout moun ki abite nan bilding nan. Ban m di nou yon bagay, wè. Depi nou fin fè makèt avèk yon moun la, pa janm kenbe charyo a. Kite charyo a nan men moun k ap achte a. Pou l ka wè l lou, pou l ka wè l plen. M vin fè makèt a de seri moun la, charyo a nan men m yo menm y ap achte. Ban m moutre nou charyo a. Si se yo ki te kenbe l, yo t ap wè l lou. Yo t ap wè l lou, yo t ap wè l plen. Lè sa yo t ap wè yo achte ase. La a, m pral kite charyo a nan men yo pou yo wè l lou, pou yo wè ke sa sifi. Yo wè sa se bon. Pouse, pouse, kòman w santi charyo a? Li lou oubyen li lejè? Imigrasyon? Non polis yo anba yap moute. Sa yo gen la? Polis yo yap pran moun sa vle di veye nou. Oh non. Ah ok, pa gen danje. Te dwe mande misye èske nou pap jwenn yon bagay la la. Lari. Bagay manje. Si Azime te la, Azime tap cho. Nou legal nou menm, nou legal. Geng, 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 geng. Epi nou pa moun isi. Yo konnen. Yo konn kiyès li ye. Bon la nou nan yon zòn la, nou pa menm konn, m pa menm konn ki zòn nan, ki zòn mwen ye la. Epi m ap mache avèk tout pi bagay sa yo sou mwen la. Imigrasyon. Ah. Hein? Ou wè moun sa yo ap di sa konsa la ba. Men nou. I don't know. Ah. Ou pa bagay ou menm? Ou pa legal? Enben ou fè w pè nèg yo fè monchè. Nou pa pè nèg yo. Nou pa pè nèg yo nou menm. Ti machin nan moute moun yo. Sa e ti machin ki vin ap bote Ayisyen yo. Nou wè ti machin ki konn ap bote Ayisyen yo, se nan zòn sa m vini la, m pa konnen. Ah, nèg yo ap alè sa pou nèg yo ap vin ap pase konsa. Yo pa ka pran, m ap voye moun nan peyi m vin chache m la monchè. Kòman fè nèg yo alè sa yo nan lari? Mezanmi. Kote la, nèg yo konn fè abi. Depi m wè yo, m pa pran dlo. Ou kouri. Pandan ke mwen nan wè, pandan ke m gen paspò. Mwen menm. Non, vin gon bagay. Viza m sou mwen nòmal. Vin gon bagay, mwen m pa abite isi, mwen touris mwen ye. Msye pap ka fè mouche anyen, men menm yo pral nan poze m kesyon. Kanada m soti. Misye pap ka fè anyen, men mwen menm depi yo wè m yo pral mande m pyès. Bon, si nasyon pa yo, yo gen dwa pran. Nasyon pa yo? Kòman? Fò moun nan peyi yo a fè w bagay.